Bonjou, bonswa, depandamman kilè e ki jou ou gad videyo a. Nan videyo sa, nou pral aprann ou kijan ou kapab aktive kat sim Digicel ou an 4G, san ke ou pa menm bezwen ale nan biwo Digicel ki tou pre w la. Osinon, rele yon ajan. Se yon pwoblèm anpil moun fè fas avè l. Se vre moman la, rezo a pa bon, men yn fwa ke w fè sa, nèt ou a w ap jwenn yon soulajman avè l. Avan nou kòmanse, pa bliye fè sa. Abòne avèk chanèl la epi tou aktive klòch notifikasyon an, like epi kòmante pou di nou kisa w swete, kisa w ta renmen. Jan m te di a nan videyo sa, nou pral montre w kijan pou kapab aktive sim ou an an 4G LTE. Pou kòmanse, w ap enstale aplikasyon My Digicel la sou telefòn ou an, ki trè fasil, epi tou w ap kreye yon kont. Apre sa, w ap ouvè aplikasyon an. Kòm m deja kreye yon kont, se aplikasyon m ap ouvè la, My Digicel la, m ap ouvè l. Ok. Lè m fin ouvè aplikasyon an, kounye a m prale nan asistans. Nan asistans la, m ap pran FAQ la. Nan FAQ la, m ap pran entènèt. Apre sa, m ap chwazi comment configurer le service 4G LTE sur votre combiné. Donk, lè m rive la, ki se comment configurer le service 4G LTE, piske sim mwen an poko aktive, m ap klike nan ti kote se isi. Kounye a l ap mache. La, lè m rive la, fòk mwen jwenn ti ikon osnon logo Digicel la. Ok, fòk mwen jwenn logo Digicel la, li parèt ti de wè a. M ap klike sou li. M pral jwenn yon obo, se yon wobo k ap reponn mwen la. La, lè l fin poze m kesyon sa yo, m ap chwazi 4G LTE. Wobo ap ekri la. Gad sa l ap di yo, premyeman w ap pran, premyeman w ap chwazi 4G LTE. Men ni, la n ap chwazi 4G LTE. Se toujou wobo a k ap pale avèk nou la. N ap swiv toujou. Li byen sa l ap di yo. Lè l fin ekri, osinon lè l fin poze kesyon l ap poze nou, kounye a n ap pran difikilte ak sèvis 4G a. Nou pran sa, kounye a n ap kontinye toujou. N ap kontinye, se wobo a k ap ekri avèk nou toujou la. N ap kontinye. N ap gade. Kounye a, kisa nou pral di l la? Li fin poze kesyon sa, men sa nou pral di l. Gade byen, m bezwen aktive yon nouvo, m bezwen aktive yon nouvo sim sou 4G LTE, silvouplè. M bezwen aktive yon nouvo sim sou 4G LTE. Se sa n ap di wobo a. Epi nou voye l ale. N ap kontinye ankò. N ap tann wobo a ekri. La n ap pran aktive kat sim. Paske se sa nou bezwen. N ap aktive kat sim. Swiv demach yo byen. Epi w ap fini pa aktive kat sim ou an. Wobo ap kontinye. La kisa l di e kisa l pral di nou la, e kisa n ap reponn li. Ann wè. Non, e pa sa m bezwen. Paske sa l di a la, e pa l ou bezwen. W ap di non, e pa sa. Non, e pa sa m bezwen. Kounye a la, nou pral jwenn yon operatè, osinon yon, wi, yon operatè Digicel sou liy nan, nou pral chat dirèk avè l. Aprè yon ti tan, nou pral chat dirèk avè l. La li mande m kijan ou rele, mwen rele Esdras Henry. Apre sa, n ap jwenn operatè a, aprè yon ti tan n ap jwenn operatè a, paske e pa tout bagay wobo ap ka fè pou nou. Se operatè a, nou pral chat avè l. La mande nimewo telefòn nan. Tande, w ap met nimewo telefòn nan kole kole. W ap met plis 509 la, epi tou nimewo telefòn nan kole kole. Si w pa mete l konsa, li p ap bon. Yo p ap ka reponn ou. Ou oblije mete l kole kole. W ap la met nimewo telefòn mwen kole kole. N ap kontinye. N ap kontinye. La se yon operatè m pral jwenn. Ok, yo di, yon ajan, yon ajan, m pral jwenn yon ajan la. N ap pran ti tan, gen yon moun avan m. Gen yon moun avan. Kounye a yo pral reponn mwen. Ok, kounye a ajan pral reponn mwen. m ap chat avèk ajan. Nou wè kesyon l poze w, paske si m al li kesyon l ap pran twòp tan. M oblije, ou menm w ap gad kesyon. Epi tou, w ap fè menm repons m fè w. La kisa m di? Ede m aktive. N ap kontinye, se ede m aktive yon SIM sou 4G LTE silvouplè. Se sa m ap di ajan la. M ap mande ajan pou l ede m aktive yon SIM sou 4G LTE. Paske pwoblèm sa anpil Ayisyen kontre avè l. Anpil moun k ap itilize Digicel kontre avè l. Entènèt yo konn lan. Se vre rezo a gen anpil pwoblèm moman la, men lè w fin fè sa, w ap jwenn yon soulajman kanmenm. Ok, ann wè, ede m aktive yon nouvo SIM sou 4G LTE. Lè nou fin ekri l, n ap voye l ale. Pou nou wè sa ajan pral di nou kounye a. Ede m aktive. Kounye a nou voye l ale. N ap met nimewo telefòn nan ankò. La menm si w mete yon lòt nimewo telefòn, pa enkyete w, se menm nimewo telefòn nan pou mete ankò. Paske se sim, se nimewo sa ou bezwen pou entènèt ou a vin pi rapid sou li. Nimewo ou bezwen entènèt ou vin pi rapid sou li. Wè, mete yo kole toujou. La yo voye mande m non. Ki modèl telefòn w ap itilize a, si se yon Samsung, si se yon LG, ki LG menm li kapab yon stilo, wala m ap itilize yon LG K51. M te ka itilize yon stilo 6 tou, men se K51 m ap itilize. Epi m ap voye nan ki lang li konfigire telefòn nan ye, nan ki lang telefòn nan ye. Met nimewo telefòn nou an, w ap mete ki modèl telefòn ou an, epi tou, y ap di w nan ki lang telefòn nan konfigire apre. La wè m di, yo di mèsi Esdras, mwen menm fòk ou di mèsi tou, fòk ou montre w gen anpil sajès ak politès lakay ou. Ok. M di l mèsi tou. Epi tou, m ap voye, m voye l ale. N ap kontinye, men ba yo pa anpil non, yo pa anpil, jis se ajan, avèk ajan m ap ekri a, mesaj yo pran ti tan pase sou, se dirèk m ap ekri sou MyDigicel an liy li ye. La m di se fransè, telefòn mwen an fransè. Telefòn mwen an fransè, n ap prale, n ap kontinye. Swiv demach yo byen. Depi w fè yo, mezanmi, w ap jwenn soulajman. Si nèt ou te lan osnon li pa t sou telefòn, sim ou an pa t aktive sou 4G LTE, kounye a w ap ka fè sa fasil. Se pa yon maji li, ou pa bezwen al anmède yon ajan pou sa, peye kòb taksi al fè sa. La, m pote solisyon an ba ou. Ajan ap ekri avèk nou la. Sa e fason nou pral konfigire entènèt nou an. Kisa w Non nou w ap mete Digicel LTE. Epi tou nan pwen daksè w ap mete web.digicelha.com. Apre sa nou pral fè sa apre ansanm, ok. N ap fini ekri avèk ajan, paske nou poko fini, pou nou kapab ale konfigire entènèt la kounya. Sa nou wè sa l di nan, sa fè m fè kite l. Apre sa nou pral nan paramèt telefòn nan pou n kapab fè sa. Epi tou, n ap kontinye. Epi apre sa, redemare telefòn nan. Ok, m ap fè sa. M di l ok, m ap fè sa. La yo di mwen aktive sèvis LTE a pou ou ak siksè. Ok. La m ap di mèsi. Fò montre w gen politès, mezanmi. Mwen, fò montre sa anpil sajès ak politès. Ok, m ap fin pale avèk ajan pou m kapab al fè rès travay la. Nou wè. Jis kounya, se orevwa ou pral di orevwa. Depi w swiv tout ti demach sa yo, jan m ekri a, ou mèt ekri l konsa, ok? Paske mwen di se prèske yon pakè li ye. Se prèske se yon tchala li ye, ou kapab toujou fè demach yo menm jan. Ok. Se yon plezi pou mwen te asiste w. Se sa ajan. SIM. Ok, atann, ay, konvèsasyon poko fini, mezanmi. Nou pa ka kouri de nou ale san ke nou ou pa fin avèk konvèsasyon nou, mezanmi, li pa bon. Kounye a, kisa l ap di n la? Jis li pral swete m pase yon bòn jounen, bagay sa yo. Sa se yon lòt mesaj. Jis apre konvèsasyon sa, n ap envite w ale sou, toujou sou Digicel, et cetera. Apre sa, w ap gentan gen tan pou fè sa, men nou menm, e pa pou sa nou vini. Nou bezwen aktive SIM nou an 4G LTE. M di ok, m ap fè sa. Ya, mwen pa wè bon tou, eskize, paske li lannwit, lè m ap fè videyo sa, se lannwit li ye la. M fatige. Ok, ann fini avèk konvèsasyon an. La, mande ki konbyen pwen m bay ou, ou kapab chwazi konbyen pwen, si w satisfè de travay la, byen ke rezilta, ou kapab bay yon pwen. Ok, mwen di 10 sou 10. Se 10 sou 10, ok. M satisfè. 10 sou 10, m satisfè. Ok, mwen ale. Kounye a, ajan ap ekri. Ajan ap di m mèsi, mwen di bòn jounen. Mwen di bòn jounen. Kounye a la, li pral di m orevwa pou m kapab ale. Apre sa, pou m kapab al konfigire entènèt la. M pral montre w kòman w kapab konfigire entènèt la. Mwen pa tou konfigire, jis m ap montre w jan pou fè l, ok? Ok, kounye a m pral konfigire entènèt la. M pral nan paramèt, nan paramèt m ap pran rezo entènèt. Kounye a m prale nan rezo mobil. M ap pran non pwen daksè. M ap pran nouvo APN. Epi m ap ranpli non an ki se Digicel LTE an majiskil. E APN nan se web.digicel HA prim. Ok. Apre sa, w ap redemare telefòn ou an. Se te yon plezi pou nou te avè w. Se te Esther Henry, ok.